Deja? Komin Kafou, nou poko konnen l paske nou poko diskite E Leta k pou diskite. Men pandan tout sa yo, èske komisarya ki fèmen an, èske polisye yo ka gen, nou fè demann a Leta, èske nou menm, n ap toujou gen menm komisyon sa ki pou pèmèt komisarya ouvè pou tout moun antre nan aktivite yo? Alò, m ap di a tout près la ki la, e Leta li posede sa yo rele monopole de la violence légitime. E Leta li prezan atravè lansanm dè enstitisyon repiblikèn. Donk, Leta pa gen dwa gon limit. Oke? E nou ap viv yon sitiyasyon de fèt e ke nou menm andan estrikti sa a ki pou fè entèfas yo, nou mande Leta santral pou l pran responsabilite l. Donk, pou komin nan fonksyone byen, faudrait-il à ce que genyen sekirite. Sa se klè. Donk, m pa kwè gen obstak a sekirite andan komin nan. M pa kwè sa. Ok, sa. Donk, nan sans sa a, Leta dwe mete l a la wotè. M sot ba w ekspresyon an dwa an syans politik, Leta posede monopole de la violence légitime. Cela veut dire que Leta dwe mete l a la wotè pou l pèmèt à ce que tout enstitisyon repiblikèn yo fonksyone nòmalman. Èske Leta sa a, Leta sa a w ap pale a la, sa n ap gade a la, èske w wè l kapab fè sa w ap di a la? Dan kèlkeswa rejim politik ou ye a, dan kèlkeswa rejim ou ye a, Leta toujou posede monopole de la violence légitime. Pa gen Leta sa a. Pa gen Leta sa a. Otomatikman, ou envesti pouvwa politik lan, ou dwe kapab perenize les institutions républicaines. Dakò? Sa vle di ke nou kwè la, e kòm katèl la pa t vle negosye avèk nèg a zam yo, alò nouvo katèl sa la, ou panse l ap pare pou li negosye? Pou la negosye avèk mesye sa yo? Pa gen katèl ki gen pou negosye ak. Non, sa ou te di ke sa k te la pa dakò, se pou sa l ale. Non, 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 se sa l di. Men se pa rezon. Èske se rezon sa k fè l ale? E, atann mwa, atann mwa. Poukisa, poukisa, poukisa nou pa dakò rete nan verite? Poukisa ke nou pa, nou toujou vle, attends chérie, attends, je suis très calme, ok? Poukisa nou pa dakò, men, atann mwa. Èske, ok, èske nou menm n ap dakò Yo pa pwopoze katèl, pa.